Li lè li tan pou Ayisyen ka antre lakay yo, paske san dyaspora pa gen lajan, san dyaspora pa gen biznis. So li lè li tan, bay dyaspora yon chans pou yo antre lakay. Se sa m te ka mande nou wi. Fè sa nou vle ak lajan peyi nou, peyi nou pou nou fè sa nou vle. But pa anpeche dyaspora yo antre, paske lè dyaspora yo antre, machann lanbi an vann, machann kann nan vann, machann kenèp la vann, fresko a vann, restoran yo vann, e otèl yo vann, lè konsa lajan rantre, plis otèl yo gen plis anplwaye, gen plis moun k ap travay. So mete yon ti sekirite mesye yo, tanpri silvouplè, nèg a vès yo, gwo palto yo, bèl gason yo, nou konnen peyi a e pou nou li ye, se nou k Jezi Ayiti, m konnen. Men tanpri, Jezi Ayiti yo, kite dyaspora yo antre, paske Jezi Ayiti yo, lè dyaspora yo antre, n ap fè plis magouy, n ap gen plis kòb k antre nan kès, n ap gen plis kòb nan pòch nou. Epi ti pèp la li menm, l ap sou son man. Verite, m pa menm bezwen adrese m a Leta. M pi pito adrese m avèk Ayisyen, paske se nou menm Ayisyen ki fè Leta. M panse ke sa nou bezwen se mete tèt nou ansanm, ou konprann, pou nou jwenn on solisyon pou nou avanse, pou nou rive kote n sipoze rive a. Paske si chak moun ap chache pouvwa, chak moun ap chache mete kòb pa yo nan pòch yo, pa gen anyen k ap fèt. Ou konprann? Mwen menm m pa nan gouvènman, m pa nan Leta paske m sur ke Bondye te fè m pou m te yon mizisyen e pou m t ap bay mesaj sa jodi an la. Ou konprann? So m panse ke moun ki konsène yo, pèp la tou, an nou mete men nou ansanm, paske rezilta a se depi nan zòn ou, se depi anndan lakay ou pou kòmanse bay rezilta a, pou l ale nan zòn bò lakay ou, pou mete men pou bò lakay ou pa sal, pou Leta pran ansanm avèk ou, pou tout moun k ap fè sa pou yo fè a, pou yo fè l.